Hello hello fanatik team JS yo kòman nou ye feyton moman rantre lakay nou nou konnen l deja li pa lòt ke femme de rue jan m te gentan di nou l deja nan epizòd ki te gen pou vini an m te gentan di nou pral gen bagay ebyen fanatik team JS yo pran ti chèz ba nou chita pou nou tande epi lave zye nou paske gen bagay jan ke pwovèb la di l lan. Bourik fè pitit pou do l repoze. Ebyen nan epizòd sa sanble pwovèb sa li pa yon reyalite pou tout moun. Ebyen manman Niya poko janm repoze malgre ke tout tout imilyasyon l te pran, tout jan Niya te konn fè l pale anpil lè Niya te lakay li e pou jan l te konn pale Niya jiskaske Niya pa t janm tande l, jiskaske Niya rive tonbe anba men vakabon l ansent, li ansent Samantha jiska Manman an rive mete l deyò e men kounye a l oblije ap fè vye djòb pou l kapab reponn avèk bezwen pitit li yo. Ebyen pafwa sakrifis ou konn fè pou yon timoun li pa janm ka pran tan pou l reflechi, pou li konsyan, pou li konnen, pou l rekonèt ke manman l ap fè sakrifis sitou lè w pran yon timoun w ap leve, lè w gen yon timoun w ap leve san papa. Sa nou ta kapab di nan bon kreyòl la, lè w gen yon kaka san savon nan men w. Ebyen Samantha se yon kaka san savon ke li ye, men li timoun toujou Samantha se gwo zo l gwo zo. Paske pou aksyon m wè Samantha gentan ap poze, m panse Samantha te ka reflechi mye malgre matant lan tou pa ba l ase de konsèy, kòm se matant lan li gen kòm yon bon zanmi pou li menm. Ebyen jan nou kapab wè l Samantha gentan tonbe nan mennaj jiskaske li tèlman pa gen respè pou grann li ki se manman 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 l wi, granma l wi, li pa gen respè pou li, li gentan ap bay mennaj li randevou nan kay la pou ti nèg la vin jwenn ansanm avè l, vin wè l. E nou gentan konnen jenn gason kounye a yo, yo pa vin jwe yo menm. Depi w tande se ou gentan nan randevou ansanm avèk yo, dayè yo p ap mache pou, yo p ap fè, yo toujou di yo p ap fè pye yo blanch pou granmesi. Enben ti nèg la ale kay grann nan pou l, sou pretèks ke l pral wè Samantha, enben lè l te rive l fin wè Samantha dèyè wè a te gen yon lòt bagay. Mwen menm m etone, m panse Samantha te ka reflechi avan ke l poze aksyon sa l poze a jiskaske pou mwen pou Samantha ale nan relasyon avèk Ti Eleman. E m santi lè Nia pral konn nouvèl sa monchè, Nia ka endispoze pou sakrifis Nia fè pou l leve grenn pitit sa, malgre tout imilyasyon, l ap vann kò l, byen ke pitit la pa konnen kisa manman l ap fè, men omwen li te ka reflechi avan menm li poze aksyon, lefè ke l te fè ti nèg la ale kay grann nan pou l vin wè l la. E matant lan se yon lòt ankò ki asepte pou l ap siveye granmoun nan pou timoun yo fè lòbèy yo. Kounye a, aprè de twa jou pral tande boum, Samantha ansent. Pwoblèm Nia pral ogmante. E deja Nia gentan gen pwoblèm deja paske kay kote Lia ye a, mèt kay la mande pou yo peye paske yo te sou delè. E pa gen braz vre lè medam yo soti, yo kòmanse gen pwoblèm. Bagay yo melanje nan men Nia. E lè Nia pral aprann ke Samantha gen mennaj, kijan l pral pran bagay sa? Èske si nou te nan plas Nia nou pa ta sipoze antanke, èske nou pa ta sipoze antanke yon manman pran Nia mete l chita byen ke m wè l te fè yon dyalòg avè Nia, Nia te antre nan bon konsyans li jiskaske li arive kriye paske ni lè manman Nia rele Nia l eksplike l jan Samantha pa respekte l, Nia te oblije rele Samantha pou l pale avè l, pou l di l pitit mwen, fò w gen respè pou grann ou. Paske gen anpil timoun de nos jours ki pa respekte ni manman yo, ni swadizan grann yo. Yo pa gen respè pou grann yo, paske yo toujou ap trete yo de granmoun, de sesi, de sela. Byen ke nou konnen granmoun yo pès vre, men toujou aprann pitit nou pou l respekte grann yo. Toujou aprann pitit ou pou l respekte manman w, papa w. Toujou aprann timoun nan sa. Mwen vrèman felisite Nia paske l te gen le kouraj pou l te mete Samantha chita, pou l te fè l konnen ke fò l respekte grann li paske se li menm, se gras a li k fè li menm li ka jwenn li kòm yon manman jounen jodi a, e se li menm k ap ba li a dòmi, se li menm k ap sipòte l pou li pandan li menm l ap chache, l ap bwase lari a pou li. Li te eseye antre nan konsyans. Samantha, Samantha te kriye e m santi ke l konprann. Ebyen, menm ti konvèsasyon sa a, li te pran tan pou li te fè ansanm avèk Samantha, m espere ke l ap fè l nan lòt sans lan, paske sa ki rele fòmasyon familyal sou le plan du sexe, paran ayisyen yo vrèman pa gen edikasyon sa lakay yo pou yo konnen yo sipoze fòme timoun yo, aprann timoun yo kisa sèks ye, pale, aprann mete pitit ou chita pou eksplike l reyalite vi an. Pa kite se li menm k al premye fè eksperyans san ke w pa t gentan mete l chita pou te pale ansanm avè l. Pa kite se zanmi k ap gide l ni pa kite se zanmi k ap ba l konsèy. M espere ke nou tire bon pati leson moral ki gen nan reyalite ki nan feyton sa. Ebyen Team JS yo. Ret branche pou epizòd kap vini an. M kontan pou m pataje e videyo ansanm avèk nou. Pa bliye pataje, abòne, like konsa pou nou kapab ankouraje. M konnen fanatik Team JS yo ap abòne m konn sa. Abòne, abòne. M renmen nou guys.